Ok, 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 ok. La, mwen jwenn yon ti imaj wi la. Pouse l. Nou live nan Mòn Dorima, nou ap nan kontinite e ki ap fèt nan kesyon depoze asfalt sou antre vil la. Toujou nan kad travay Kafou Jòf Pòdepè a pou fè wout ke pouvwa an plas la e Prezidan Jovenel Moïse ikonpri tout ekip li. E nou live pou fè w viv mesye dam e kijan sa li menm li ap dewoule. Transmisyon yo e pou fè moun ki deyò vil la, zanmi ki nan lòt peyi gen zye sou sa ki ap pase nan vil la aprè ke nou fin òganize gwo kokennchenn e manifestasyon kiltirèl sa. M panse nou te gen yon devwa pou n repoze kò a, aprè sa pou n redemare. Jan w. Nou nan Mòn Dorima. Pou moun ki konnen Pòdepè byen, nou nan Mòn Dorima. Pou moun ki pa konnen Pòdepè, la nou nan rantre vil la. Aprè w fin kite rantre vil la, se Mòn Dorima ou fin pran la. Aprè nèg yo ap pran koub la pou rive Tifon. E pou rive Tifon, sof ke mwen wè gen, jan nèg yo te anonse ap gen spotlight ki ap disponib pou travay la. M wè spotlight yo poko rive la, menm mwen menm se nan fè nwa. M oblije ap fè yon seri de estrateji la pou m kontinye avèk travay yo. Ok, pou m kontinye ansanm ak travay yo. Travay asfalt lan ki kontinye ap depoze nan mitan vil la. Mè Claudy. Ok, so m di nou sa, but travay la se pa sèlman pale, kenbe mikwo radyo pale, men se soti vin sou teren an pou wè kisa k dwe fèt, kisa ki ap fèt. E se sa k fè jodi a m p ap konsidere tèt mwen kòm moun ki viktim nan fason m t ap travay pou kesyon kanaval la. Men m ap konsidere tèt mwen kòm pitit Pòdepè. Jodi a si yo pale de Pòdepè, si yo pale byen de Pòdepè, si anpil moun te soti vin Pòdepè yo estime se mwen menm ki te se via sa yo t ap swiv, jan yo t ap swiv travay mwen an ki fè yo vin Pòdepè, se glwa li ye pou mwen paske kòm pitit Pòdepè, yonn nan bagay m pa t janm atann, m pa t janm panse. E jodi a nou voye yon lòt apèl bay tout moun Pòdepè, bay tout pitit Pòdepè pou vin envesti lakay yo kounye a. Ou gen dwa pou envesti kounye a. Si n ap pale de sektè prive, fò n resi konprann Pòdepè pa gen sektè prive ladan l. Soti, nou menm ki nan dyaspora a, soti vin envesti, vin envesti, vin fè biznis nan zòn nan, paske nou te gen pwoblèm wout gras ak prezidan Jovenel Moïse, e ikonpri pouvwa, e nou gen wout kounye a. Gen amelyorasyon ki ap fèt nan wout yo, men kounye a nou ka vin envesti, sof ke n ap mande tout pitit Pòdepè kenbe vil la pwòp. Kenbe vil la pwòp. M panse depi w kenbe lakay ou pwòp, depi w kenbe devan lakay ou pwòp, li pa rete sal, se sèl mwayen k ap fè moun byen gade w. Kenbe vil la pwòp, e dyaspora, ede moun yo, ede moun yo, e nan nivo nou kapab, ede moun yo nan nivo nou kapab. Lè n pale de ede yo, donk, m panse li plis fasil pou yon moun ki lòtbò a fè chwa de yon 50 poubèl. E kèk dyaspora ka met ansanm pou mete yon 20 25 poubèl sou boulva 3 Rivyè lan. Bon, se li nou genyen. Jodi a, aprè prezidan Jovenel fin fè l, li prale, l ap rete pou nou. So, trete l byen, trete l byen. Amelyorasyon ki ap fèt yo, yo bon pou nou. Amelyorasyon yo kontinye ap fèt. La, nou nan Mòn Dorima, asfalt kontinye ap depoze nan rantre vil Pòdepè pou fè kè pitit Pòdepè plezi. Mwen menm, m pa de kontan m kontan, se sa k fè m bay tèt mwen misyon, m bay tèt mwen misyon, kontinye travay, kontinye batay, kontinye fè zanmi ki pa nan peyi a. ki deyò viv e travay ki ap fèt la. Jodi m panse kèlkeswa, gad jan bagay la bèl. Ooh! Se jan bagay la bèl. M gen yon eleman Pòdepè lè m di bagay, yon eleman Pòtoprens lè m di bagay sa li di m, Yo, Janjan, ou p ap foure pwent pye w Pòtoprens menm. Ou bat bouda w pou ti Pòdepè sa twòp, ou p ap foure pwent pye w Pòtoprens. Èske imaj la bon la? Èske imaj la bon? M bat kò m, oh m bat kò m pou Pòdepè twòp. Men brother, se lakay mwen man, se lakay mwen, so. Se lakay mwen. But m gen yon dwa, m gen yon devwa man. Pou ke. Yo, patwon, lage m Twarivyè non, tanpri. Ou konprann? Ok. Ok, patwon. Nice. Wow. Wow. Ok, ale. E ti nèg y ap di ki zanmi avèk prezidan Jovenel Moïse la wi. E ti nèg y ap di o wi, e li gen lajan pouvwa nan men l lan wi. Men ti nèg y ap di ki gen kòb la wi. Ok, m soti lakay mwen. Vin fè yon retransmisyon se woulib moto m oblije ap mande. Alò nou panse si m te zanmi prezidan Jovenel Moïse, li pa t ap sèlman voye yon motosiklèt ban mwen? Li t ap di monchè travay sa. Delege Sony, gad jan bagay la bèl mesye! Kat mesye! La a nou ap desann nou pral atake boulva a. Kontinye fè travay la. Mwen depi yon defwa moun yo ap mande m pou m ale nan izin nan m al vizite pou avè yo. Ok patwon, mete m la. Mèsi. Depi yon defwa moun yo ap mande m pou m al, si m te gen motosiklèt m ta prale. Ok. La a sa se, gad jan yo gentan fè bagay sa bèl. Sa se nan rantre vil la. Sa se imaj la. Imaj kapra lanmò a sa ye. Yo pale mal, yo kritike, sa se imaj la. E dèyè imaj la, sa se kote, anmen, mesye yo fè la, kote yo pral mete yon jè do la. Preparasyon an, yo pral mete yon jè do la. Yo pral mete yon jè do la. W ap limen. Ti bagay sa yo, n ap tou pwofite mande moun 3 Rivyè kontinye veye, paske gen nèg, gen malfra k ap al vini la pou pran yo. Kontinye veye yo. Sa se kote yo pral depoze jè dlo a. Kounye a, ban m chèche sa. A k ap fèt la? La m ka resevwa moun kounye a. M ka resevwa moun. Yon moun ki ta swete poze kèk kesyon avèk la. Nou nan direksyon, gad mesye trafik la tèlman cho la. Nou nan direksyon boulva.